Mwen salye tout moun k ap gade videyo sa. Jodi a, mwen pote yon videyo pou nou. Se yon sijè ke ki enpòtan anpil ke mwen vle pale l ansanm avèk nou. So, si ke gen yon moun ki pa dakò avè m, it's okay. Si ke ou dakò avè m tou, ou kapab kite opinyon pa ou. Si ke ou pa dakò avèk mwen, ou kapab bay ide pa ou de kisa ke ou pa dakò nan sa ke mwen pral di an. Men fè li avèk respè, nou pa bezwen joure, konprann, nou pa bezwen joure, avèk respè, jis di sa ke ou gen pou di an. Menm lè ke yon moun di yon bagay, sa l di an ou pa dakò avè l, ou pa bezwen joure pou sa, paske moun nan genyen dwa avèk opinyon l. Paske sèlman, like, kòmsi mwen kominote nou an, kòmsi depi yon moun ap pale de yon bagay, ou pa fin twò dakò avè l, nou tonbe di moun nan de seri de sotiz ki pa menm gen plas yo. So, mwen tou di nou sa. So, e chanèl mwen an, se yon chanèl fanmi, se yon chanèl ke, kote ke nou kapab, m kapab eksprime mwen, nou menm tou, si nou gen ide, nou kapab bay ide pa nou tou. Ok? So, sijè an mwen vle pale de li an, se de jèn yo. Nou vle pale de jèn yo. Paske sa ke nou wè, se ke nou wè ke mantalite paran ayisyen yo pafwa, kòmsi m vin ap swiv, gen anpil paran ki tris, ki fè depresyon, yo an detrès, paske timoun nan kapab fè yon chwa nan lavi li ke yo menm ke yo pa te ekspekte de sa timoun nan fè nan lavi l lan. Epi poutèt sa, paran an vle bay tèt li de seri de pwoblèm. Men jodi a mwen menm, m vle vin montre ou ke tout bagay ok, everything is ok, everything is gonna be ok. Ou konprann? So, pa bliye ke timoun yo, Bondye ban nou yo, you know, se yon kado Bondye ban nou. M toujou ap di nenpòt paran l te kapab ye an, like, ou fè travay ou de 0 jiskaske timoun nan vin gen 18 an, li kapab pran de seri de responsabilite pou tèt li. So, Bondye fè ke anyen mal pa rive l, ou konprann, machin pa frape l, ou pa tande vye move nouvèl, men li fè yon aksidan, men this and that, pye pa kase, men pa kase. So, Bondye pwoteje l pou ou chak jou. Ou menm antanke paran, ou fè sa w kapab pou kapab bay timoun sa yon vi meyè. So, timoun nan, Bondye fè li avèk kapasite l. Bondye fè li avèk entèlijans li. Bondye fè li, Bondye kreye l inik. Ok? So, yes, m konprann ke timoun sa, li soti nan san ou, li se pitit ou, m konprann Bondye ba ou yon travay pou fè. And m pa kwè ke travay paran janm fini until ke paran sa li pa egziste ankò. Ok? M ap vini. Ok? So, se ke depi timoun nan gen 18 an, ou pa kapab ekspekte mantalite ke l te genyen lè ke l te gen 8 an an, ke ou vle ke se menm mantalite sa pou l toujou genyen lè ke l gen 18, 19 an. Ou konprann? So, ou kapab toujou gide pitit ou. Ou kapab toujou bay pitit ou direksyon nan lavi li. Ou konprann sa m vle di w? Men w ap fè li avèk yon sans de respè. Ou konprann? Konnen sa m ap di a la, gen anpil paran ki p ap fin, you know, ki p ap fin twò kontan avè m, but I have to tell you guys. You know, se pa vini sou timoun yo tankou timoun nan se matlòt ou. No, that's your pitit ou, that's your child. Depi timoun nan rive nan yon laj mature, pa gen la kesyon pou w ap leve men sou li, pou w ap vin laje w sou li. No, ou vle timoun nan tande w, ou wè timoun nan vle pran yon direksyon ki pa fin, ou pa fin twò dakò avè l. Ou pa gen dwa pou w ap vin mache touye timoun nan, pou w ap di moun nan ke, o mwen menm, depi jodi a la, m pa rekonèt ou kòm pitit mwen. M ap retire non w nan batistè. You guys are doing too much. Non! Paske nan tan ke n ap viv lan la, nou sipoze fè timoun yo zanmi nou. Fè pitit nou zanmi nou. Pou lè ke timoun nan gon pwoblèm, olye ke l al mande yon zanmi l, ou konprann, li vin devan ou. First, li vin kote ou avan. Li di, manman, men tèl bagay, tèl bagay m vle fè. Papi, men tèl bagay m vle fè, wi. Kisa w panse? What do you think? Kisa w panse m sipoze fè? Ou konprann? So, m ap di nou sa, paran ayisyen, you know, m pa bezwen konnen whatever sikonstans ki ta kapab genyen an, tout sa Bondye bay se bon bagay. Nou konnen sa deja. Ankò, imajine ou, ou leve, ou di mwen menm, pitit mwen, depi timoun nan fèt, ou gentan gen ide, ou di ou menm, pitit sa se yon doktè l pral ye, epi ou fè l sa se yon avoka l pral ye, ou gentan ekri lavi pitit ou. E poutan, ou menm ou kapab ekri lavi pitit ou, men Bondye li menm e pa wout sa l vle pou li. You understand? Ou kapab di ke ou menm, ou di ke se yon avoka ke ou wè, epi li menm li kapab se yon enfimyè, li kapab se yon nurse ke l vle ye. Oubyen li kapab di, you know what, e mwen menm, m jis vle, m renmen mizik, oubyen whatever metye ke l renmen an. Sa pa vle di pitit ou stupid pou sa, sa pa vle di pitit ou se li menm ki pi enbesil ki egziste. Ou konprann? Paran ayisyen depi ke, you know, m pa vin la pou m kraze nou, pou m blame nou, because se pa tout paran ayisyen, m pa ka di, fò m di, gen paran ayisyen, sorry, m pa ka di tout, because gen paran ki vrèman, ki pran san yo, k ap fè pitit yo zanmi yo, m pa pale pou nou. Nou menm ki fè djòb nou, ki tanpere nou, ki gen respè pou pitit nou, kontinye konsa, good job. Se pou mwen menm m plis vle pale pou sa yo ki poko gen ti konprann nan toujou. Paske nou kab nan tan sa kounye a la pou yon paran ap di m li pa konprann bagay yo toujou. Nou kab eseye konprann li. M ka konprann ke manman w te leve w yon fason, papa w te leve w yon fason. Men sa pa vle di ou menm tou pou otan pou di mwen menm jan paran m te leve m nan, sa m konnen an, se li m konnen. Well, li ka pa mache pou pitit ou. Li ka pa mache pou fanmi ou. Ok? So fò w kapab gade karaktè pitit ou, pou wè ki jan de timoun ou genyen, pou wè ke kisa l renmen, chèche konnen kisa pitit ou renmen. Ok? So, ann nou pran yon lòt egzanp ankò. Yon lòt pwoblèm nou wè nan kominote nou an. Timoun nan, ou te toujou ap ba l konsèy, ou di, cheri, m ta renmen w marye avèk yon pastè, avèk yon nèg de byen, avèk, ou kapab gen tout bèl ide, kòmsi tout sa ki, ou konprann sa m vle di w, kòmsi w ap wè pitit yon sè w oubyen pitit yon zanmi w, chwazi yon moun ki bagay kòlte, nèg vès, m pa konnen. So, ou menm tou, ou vle, ou pa ka vle menm bagay la pou pitit ou. Ou kab eseye pale avèk pitit ou, ak lakay, se ou kab toujou bay pitit ou konsèy, se pou sa w la, it's okay. Avèk respè. Ok? So, paske paran ayisyen depi ke, I mean, gen paran ayisyen, fò m kontwole sa, but gen paran ayisyen, depi ke ou pa dakò avèk yo, bon, ou pa pitit yo ankò. Ok? So, li pa sipoze konsa. So, pou mwen tounen back nan sa m t ap di an, so, timoun nan li pote yon moun ke w pa te ekspekte. Like, timoun nan fè espre, li pote, m pa ka di espre l fè, paske lanmou, ou pa ka kontwole sa vrèman. Ok? Timoun nan, pandan l nan kolèj, li jwenn yon jèn gason ki nice ansanm avè l, ki respekte l, ki jis, kòmsi depi l wè moun nan, li wè kòmsi san l mache avèk jèn gason sa. M ap ka pran egzanp de ke pou fi, ke pou gason. So, li rankontre jèn gason an, men stil jèn gason an, li gen ti, li gen zanno, or, paske, you know, oubyen li genyen cheve trese kèlkonk, ok. Mwen fin bay yon detay. So, ok, li avèk moun li, yo renmen, yo respekte yon lòt, yo gen plan pou fiti yo, Ou konprann? So, on jou li deside vin pote mennaj lan ba ou pou fè konesans. Men lè l pote mennaj lan ba ou an, se pa chwa l vin mande w pou fè pou li. Antanke respè, ok, li pote l pou ou antanke paran, li di men tèl moun li renmen, epi ou menm, ou fè de preparasyon, ou resevwa moun nan. Ok, ou resevwa moun nan, ou pa bezwen di, sa w pote ban m la? Ke w jwenn avèk moun sa la, devan moun nan, w ap imilye timoun nan, ke w pral avèk nèg tèt grate sa, like, ou kòmanse di de seri de sotiz devan timoun nan, devan moun nan. Sa pa bon. Ou konprann? M toujou di yon moun sa, pa gate relasyon avèk pitit ou pou yon etranje. Paske moun nan l pote pou an son etranje li ye toujou. Li poko marye ansanm avè l. Li jis vin fè w fè yon konesans. Ok, so ou menm kisa ke ou fè antanke yon paran? Ou di bon, ok, ou pale ak moun nan, ou chèche konnen entansyon moun nan pou pitit ou. Kòm paran ayisyen yo konn envestige byen, nou envestige pou nou wè ki plan moun nan, ki jan fason pale moun nan. Get to know the person, chèche konnen moun nan. So, si ke aparans moun nan lè l pote moun nan pou ou, ou pa renmen figi moun nan oubyen tèt li, fòm tèt li, ok, ou pa bezwen anbarase l devan moun nan, come on guys. Fòk nou chanje sa, please. Please. Sa ki fè nou wè timoun nou pafwa, timoun nan rete li degingole, l ap anbarase nan sosyete, se paske se son de bagay ke, kòmsi n ap fè, ki vrèman anbarasan. Nou pa pè pou nou anbarase pitit nou nenpòt kote, legliz, lekòl, everywhere, don't do that. That's your blood. Pa fè la kesyon ke, you know, vi sovaj nou te gen an Ayiti an, tout moun se wobo, everybody, yeah. Se ou menm, se ou menm Bondye bay jere timoun nan, it's okay. Ou kapab pale ak pitit ou. So, meyè fason ou jere sa, e pa devan moun nan ke ou vin ap anbarase timoun nan, kote w avèk nèg lèd sa a, nèg gwo soulye sa a, e pa nan fanmi mwen pral rantre. You don't do that. Ou ret tann, lè ke moun nan li fin ale, you know, ou resevwa moun nan trè byen, pa avèk okenn atitid, avèk anpil sajès, avèk souri, ou resevwa moun nan, ok. Kounye a la ou menm, si ke ou gen yon remak ke w vle fè, oubyen yon bon ide ke w vle fè pase avèk pitit ou, ok, ou pa renmen fòm tèt moun nan, ou rele pitit ou sou kote, cheri, ou rele pitit ou sou kote, ou di cheri, vini m pale w, vini m bezwen w, vini lakay la m ap tann ou, ou fè ti manje prefere l pou li, ou rele pitit ou, ou pale avè l. Menm ke w pa vle fè manje tou, it depends, m just di w, just pou montre w ke lè gon laj pitit ou rive, ou adrese l tankou lè jan w ta bon adrese on sè w, on frè w, fè pitit ou vin zanmi w, you know? So, ou rele timoun nan, ok? Ou rele timoun nan, ou pale ansanm avè l. Cheri, ki kote ou rankontre avèk moun sa menm? Ki sa ke ou wè nan moun sa ki fè ke se moun sa ke ou pote ban mwen? It's okay. You can ask questions. Ou mèt poze kesyon. Menm lè w poze kesyon an, lè w parèt sou timoun, ou di, cheri, ou konnen poukisa m rele w la? M rele w paske ou te fè m fè konesans avèk tèl moun. Ou konnen gen de seri bagay nou pa ka diskite devan moun nan, but mwen menm, m ta plis renmen pou ka ban mwen plis enfòmasyon de moun nan, paske m pa vle kouri antre nan relasyon, paske se ou pote moun nan, bon, m ta renmen plis enfòmasyon. You see? You see? So, e pa atake w atake pitit ou. Se pa joure w joure l. Ala ti, ala moun, m pa vle di sotiz yo. But, se jis yon bagay ke ki, m pa ka konprann. It's simple, li trè senp. Be nice. Be nice, guys. So, lè w poze timoun nan kesyon konsa, li menm tou, l ap di w, yeah, man, men pou ki rezon ki fè m renmen l, oubyen papi, you know, l ap pale avè m, men poukisa m chwazi, you know, li se yon moun ki vrèman kind, this and that, just because, you know, aparans te kapab montre w ke, you know, paske, you know, Ayisyen gon, pito m pa di sa m ta pral di a, you know, so, kilti nou an m kapab di, kilti nou an li vrèman diferan, ou konprann? So, sa ke mwen jis vle fè nou wè, se ke nou sipoze fè yon efò, guys. Avèk jenerasyon sa, jèn sa yo ki la, kounye a la, konte sou mwen menm se yon jèn tou, be nice. Menm ke nou konnen ke pitit nou pa pral janm abandone nou, paske ou konn sa k fè m vin ak konvèsasyon sa? Mwen wè anpil granmoun, lè ke yo vin, you know, aje, you know what I mean? So, m pa pale pou Ayisyen, m poko wè kote timoun ayisyen abandone paran yo, kòmsi fè paran yo mechanste, m pa wè sa nan kominote nou an. Timoun ayisyen yo, yo tou malgre paran yo rive nan yon laj, yo pran responsabilite, yo ede paran yo, yo pa aban. Men blan yo, si w pa trete yo byen lè ke yo te jèn, you were a bad mom, a bad mother, oubyen yon bad father, ou pa te janm yon bon papa, yon bon manman pou yo. Lè w granmoun, yo pa menm ba w ka. Yo pa janm vin vizite w. Yo pa konnen Christmas, yo pa konnen birthday, yo pa konnen Thanksgiving, yo pa care. So, pafwa lè ke w ap mande moun nan, pafwa m gen moun ap mande, m di, why ou pa vle al vizite paran w? What, kisa paran sa fè w ki fè ke ou pa la pou li? Gen timoun nan ki pa janm konnen kijan paran l dòmi, moun nan granmoun, ou konprann? Moun nan pa ka fè anyen pou tèt li, timoun nan di li pa care si paran sa vivan, si l mouri. Esansyèl se ke ou pa konnen ki jan de paran moun sa te ye lè ke timoun nan te jèn. Paske timoun isi gen yon mès pou yo di w, ou pa t janm la pou yo. Nan sans yo di l la, e pa paske ou pa ba yo manje, ou pa ba yo rad, ou pa ba yo kote pou yo dòmi non. Why they said you were never there for me? Se paske lè timoun nan bezwen eksprime l. Paske paran, gen anpil paran ayisyen, depi yo panse ke yo bay timoun nan manje, yo ba l bwè, ok, yo ba l yon kote pou l dòmi, yo ba l rad pou l mete sou li, that's the love. Come on! Se pa sèlman sa. Be friends avèk pitit ou, chwazi pou kab zanmi avèk pitit ou. Eseye konprann yo gen feeling too. If they say no about something, okay, let it go. Ask them questions. Why you say no? Paran ayisyen depi ke gen paran ayisyen, pa tout m kapab di. Gen paran ayisyen, depi ke ou di non, yo gentan prè pou yo gentan ba w baf la, gentan vòltije w nan yon fenèt. Yes, timoun nan gen dwa menm jan avè w. Men menm ke l tou piti, pale avè l. Avan w kouri gentan vòltije l avèk yon baflad oubyen yon patoswèl. Eh, mon patoswèl la. You know? So mwen renmen pèp nou an, mwen renmen kilti nou an. You know, men sèlman ti mankman sa ke nou manke, nou manke gen sajès. Nou manke eseye konprann jèn yo, eseye fè pitit nou zanmi ansanm avèk nou. Èske nou konprann kote m vle rive a? So it's okay si nou gen opinyon, nou ka pa dakò avèk sa m di an, nou ka dakò avèk sa m di an, gen paran se baton, se vòltije timoun, fè sovaj, se konsa ke pou leve timoun nan, se yon bandi l ap leve. Sa se ou menm. Paske nou ap di, oh, timoun nou se vye jou nou, se sesi, se sela. Ok. Men w a sonje ke gon moman k pral rive, si w pa gentan mouri, ok, timoun sa a, se li menm ou pral vin tankou yon ti bebe, li pral bwose dan w, li pral lave figi w, li pral benyen w, li pral chanje daypè nan dèyè w, you're gonna become a kid again. So therefore, depi kounye a w trete pitit ou byen. Be nice. De mèm tou, ou menm tou lè ke ou ta va vin rive yon moman ke se yo menm ki pou ta va ap vin pran swen w, pou yo fè li avèk amou. M ap pale nou e gwo koze wi. Si w pa t bay love, Si w pa gen yon relasyon, ou pa t janm gen yon tanperans avèk timoun nan, ou pa t genyen li, pa panse ke li menm tou, e lè l ap bourade w nan ti granmoun, pou l ap di w, sa granmoun sa, mache granmoun. Ok? Pou l ap di w mache granmoun. Sa w gen la vin pran pòz ou an la, kisa w gen? Li pa gen kenn konpasyon pou ou. No love. Kenn afeksyon. Paske w pa t bay li. You know, tout bagay sa yo fòk nou panse avèk yo. Paske m wè paran ayisyen ap chèche, you know, gen paran ayisyen k ap di, k ap chèche kont, k ap chèche zigzani, k ap chèche ènmi pou dan griyen bagay san sans with your kids. Yes, timoun kapab dezaprente w. Gen bagay ke ou pa te janm espere pitit pafè ou an pa ta pral fè, li fè l. Li fè l pou l wè reyaksyon w menm. Se pa sèl mwen ki gen bad kid. Gen moun nan se pale, li pa pale, li pa pete biznis pitit li deyò. But ou menm, ou son djòl alèlè, you talk too much. So tout moun konnen ke, ah, pitit entèl la, son ti pa bon. Ah, mezanmi. Because w ap mache tell people about your child. Ap di moun, ah, entèl son ti pa bon li ye, men la, men sesi, men sela. Epi moun nan li menm, pa l la pa bon tou non. Men ki sa l fè? Li fèmen bouch li. Li di, ebyen sè m, n ap priye. Jezi konn tout bagay. Why? Sa se premye pati, m gen pou m fè yon lòt dezyèm pati ankò. I have to go. But se yon bagay ke pou nou kapab konprann, mezanmi, nou bezwen pitit nou. Pitit nou se zanmi nou. Pitit nou se, e jan nou renmen di nan, se vye jou nou. Tanpere nou. Be kind. Ba yo love. La pou yo. Kominike avèk yo. Pale avèk yo. Yo gen santiman. Yo gen feeling. You know, yon lòt bagay ankò, ti jèn yo renmen di, se m toujou, you know, menm ti jèn, timoun ki nan 15, 16 an, you know, toujou di, you know, one thing, you know, the problem that I have with Haitian parents is that they think that we don't have feelings. Yo panse ke nou pa gen santiman. Yo di nou sa yo vle. Like, why are they like that? And then I'm like, oh, pitit, m pa ka eksplike w, cheri. I can't. Ou konprann? So, espesyalman pou moun k ap elve timoun Ozetazini. Ou konprann, mwen, moun k ap elve whatever peyi etranje w ap elve timoun ou. Se pa di m di ke pou nou pa edike pitit, se pa di m di ke pou nou pa, lè timoun nan fè yon bagay ki mal, pou nou pa kouri dèyè do timoun nan, e pou nou pa, you know, disipline pitit nou. E pa sa n ap pale la. Nou pa pale de disiplin. Disiplin rete disiplin, sa pa gen kenn chanjman ladan l. Lè pou fèm, ou sipoze fèm, men lè pou kapab fè pitit ou zanmi w, ou fè pitit ou zanmi w. Eseye konprann li. Pa anbarase l devan zanmi. Pa anbarase l devan zanmi l, devan fanmi, devan whatever sa l te kapab ye an. Don't do that. Don't do that. Fòk nou kapab eseye chanje bagay sa yo, mezanmi. N ap di ke, oh, mezanmi, ti jèn yo, bagay, yo malelve, yo sesi, yo sela, yo this and that. Men pafwa tou, reyaksyon nou fè timoun yo fè de choz ki kapab fè nou fou. You know? Sometimes gen lò ki fè li, ki fè espre menm, ki fè li on purpose. Sa w pa t vle wè a, yo fè w wè l menm. You know? So, m ap vin avèk yon lòt dezyèm pati nan konvèsasyon sa a. So, si nou gen kòmantè, nou kapab ekri li. And si m kapab fè nou repons, m ap fè nou repons. But, jan ke mwen di nou an, se yon konvèsasyon ki enpòtan pou nou kapab fè. Again, mwen menm m p ap pale de, kòman m ta di sa? M p ap pale de pou nou tolere timoun nou, lè yo fè yon bagay ki mal, pou pa kapab pale. Se pa de sa m ap di. Ok? Menm lè timoun ou fè yon bagay ki mal, li gen yon fason pou w apwoche l, li gen yon fason pou w kapab jere sa ansanm avè l. You understand? So, se nan sans sa ke mwen menm, mwen jis ap pale a. Pa fè l wont nan sosyete, pa fè l wont, tandike la timoun nan devan menaj li, w ap anbarase l. Why? Sa w pral jwenn ladan l? Unless ke w bezwen nèg la oubyen èske w bezwen fanm nan pou ou. But, Timoun nan, se san w, se pitit ou li ye, you know, whatever ke konvèsasyon ou bezwen fè avè l, ou rele l in private. Si se devan papa l, ok, oubyen si se devan manman l, n ap chita ansanm as a family, nou chita ansanm, nou regle sa pou n regle a. Men pa vini tankou ke se nan yon atak li ye, se nan yon gè, donk se nan yon gè mondyal li ye. Non. Ok? Sa ta fè timoun nan elwanye nou. Timoun nan, menm ke li ta va renmen rete nan menm zòn avèk nou, wè timoun nan l al yon kote jis byen lwen. Si w rete Pòtoprens, l al rete Okap. Si w rete Miami, l al rete Boston. Si w rete Boston, l al rete jis New Jersey. Just because li pa kapab stand you. Don't do that. It's okay. It's okay si timoun nan se li menm, mari li jwenn yon travay, oubyen jwenn yon travay nan yon lòt zòn, ok, si, you know, li renmen kòb ke y ap peye nan zòn nan, li move, sa se yon lòt pèd. Men pou li move because ke li pa kapab, li pa vle wè, li pa vle stand paran, li pa bon. Èske nou konprann? So, n ap vini, n ap repale sou sijè sa ankò, ok? So, rete an pè, rete beni, guys. Relax, relax. Lavi a trè senp, ok? Bye!.